Bon, Bicha, m panse fò ta fè yon ti anpil konsesyon wi nan fason w ap viv. Paske se sèl fason wi pou sante w amelyore. Si w mande m fè konfesyon, m ap fè konfesyon. M te nan katechis. Non, konsesyon. Ah, ok. Paske se sèl fason pou sante w amelyore, m di w. Di m non. M panse fò ta kanpe ni sou tabak an poud la, epi ni boutèy alkòl tranpe w ap bwè a. Men sa w ri la a? Padon, e gen m. Non, men kisa w ri? Oh. W ap bay blag, dòk, w ap mande m kisa m ri? Non, se pa blag, se serye. Bon, dòk, bon, fò m di w, m konnen w etidye doktè. M konnen w trè byen. Pou jan m wè liv doktè yo men wotè, ki diferans, en, menm jan ak lòt liv yo ki pi piti, epi kounye a la pou ta fin tou fè tout tan sa w etidye, epi pou se sa w vin di m? Pou ap bay blag, en? Non, se pa blag non. Se pa blag paske si w kanpe sou sa yo, y ap bon anpil pou sante w. Men gade, gade, ou fè m peye lajan m vin la, m peye konsiltasyon devan an, epi kou nou ye la pou se blag ou vin ban m. A monchè, pito w te fè yon espektak. Donk, ou di, sa w di l ap fè pou mwen, ou di? L ap amelyore sante w si w kanpe sou tabak an poud la e si w kanpe sou boutèy tranpe w ap bwè a. Ok, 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 ok. Bon, enben, ban m di w, gen bagay k ap amelyore sante w tou wi, m ta di w sa. Gen bagay k ap bon pou sante w wi. K ap bon pou ou tou, menm pou lavi w, tande. M pa ka di sa fò, pou lòt enfimyè yo pa tande, tande. Pou pwoteje lavi w, pou amelyore sante w, fò w ta fè yon ti kanpe sou sekretè ki devan an, paske se madanm frè w. Ale.